rete laba. E m trè kontan ti va e vyen sa n ap fè a, jan kanaval DJ Roger a di l la, n ap fè va e vyen, yon ti moman nou Ayiti, yon ti moman nou laba, so bagay yo ap fèt. Bon, videyo avèk Roody a se plis ke 1 milyon views. 2 milyon. 2 milyon. 2 pwen konbyen a prale. E misye se yon nèg ki beni. Misye jwenn mwen nan moman limyè a sou mwen anpil, e sa k fè m te di w tou, se pandan m konsa tou pou m pwofite reflete limyè a sou de seri de jèn ki gen talan menm jan avè m. Paske gon lè m gen pou m p ap mennen ankò, lè sa misye pral kenbe echlon an. Epi apre sa misye ap gen yon lòt moun. Ou jèn wi papa. M jèn, men m se yon nèg ki gen tanperaman biznis, m kwè nan kolòn, m kwè nan ekip. Donk m panse tank si m menm menm m ap fè kòb la jodi a, misye se zanmi m, si misye p ap fè kòb, si misye gen yon pwoblèm l ap rele m. Men si nou de ap fè kòb, lè l gen yon pwoblèm li p ap rele m paske l ap fè kòb tou, lè sa m pral di bon sa w fè a lajan w zanmi, paske w gen kòb w ap fè tou. Donk pito m montre nèg la peche olye m ap ba l pwason. Èske w konprann? So se konsa m fonksyone avèk tout ekip mwen. Tout ekip mwen dwe gen menm vizibilite avè m. Gen de sponsò m pral wè m gen dwa mennen Kenny genyen tou, m p ap mennen al wè Kenny. Kòmsi gen moun ane kounye an la w ap wè M Cartel gen Kenny, men petèt lòt ane Suzuki gen dwa gen misye, lòt moun gen dwa, men ane sa misye jwenn M Cartel, misye jwenn Maytech nan kanaval. Donk e m ap travay yon fason pou m fè misye kòmanse gen koneksyon ke mwen genyen yo, pou misye vin yon atis konplè menm jan ansanm avè m. Donk lè sa a ekip la ap pi bèl, staff mwen ap fè plis kòb, nou tout ap pi bèl, n ap tou pi byen pase. Gwo bout mizik Empire. That's it. That's it. Kenny, mwen m panse ke ou sou bon wout la. Mwen m sitou bòn chans avèk kolaborasyon Roody Roodboy la. Men Roody Roodboy gon chalè sou li la papa. Fò w pran l yon ti jan. Non, non, pou m byen di w, pou m byen di w, pou m byen di w, moman an moman l li ye. Pa gen, pa gen, kòmsi, pa gen anyen yon moun ka di. Paske aktyèlman la menn, nan lari a misye menn, se yon bagay, bagay m ap viv la se yon bagay ekstraòdinè. Se yon bagay m konn wè, se yon bagay m konn wè kòmsi se atis ameriken yo ki konn ap fè bagay sa. Tankou lòtrejou nou rive nan Fraza, ou ka wè lòt atis yo, yo mache, y ap mache, bagay sa yo, bon sa m di w lan, se kòmsi se fanatik, se kòmsi se moun ki vin gade show a tou. Bon, lè misye parèt la, ou ka wè tout moun ap kouri dèyè l, vle fè yon foto. Non, sou entènèt la, reyaksyon an vrèman palpab, moun yo reyaji, moun yo vrèman defann misye. Alò mwen m panse ke se, m ap swete w bòn chans avèk kolaborasyon sa a avèk Roody epi kenbe la. Epi m ap pwofite di moun yo follow sou rezo sosyo yo e pwofite bay moun yo. Kenny Haiti, tout kote se Kenny Haiti. Kenny, K-E-2-N-Y epi Haiti, H-A-I-T-I. Kenny Haiti. Instagram, Facebook, Twitter. Trè byen. M pa gen, m gen Snapchat wi, but m pa tèlman, m pa renmen Snap, man, you know. So You have to use it, man. I know, but Instagram, Facebook and avèk Twitter, so m vle moun yo follow m la. Kenny Haiti. Thank you, man. Mèsi, Guy Wewe. M pral kontinye entèvyou avèk Roody, paske gen bagay dosye kanaval la fò n touche avèk Roody. Mèsi. Roody, jodi a kanaval la ap fèt. M ap di w poukisa m ap defann ou, m te vle tounen la avè w pou m di w ke e pa Roody m ap defann. M ap defann efò yon jenn gason m estime ki gen bon konstant. M te di sa deja sou Twitter, nou pa zanmi vre nan sans kote nou konn hang out. Nou poko chita sou yon tab n ap bwè yon byè. Nou poko fè sa. Nou poko pale nan telefòn pou n ap ranse. M ka gen yon entèvyou m bezwen, gen yon moun ki rele m pou yon kontra Roody, mwen rele w. Men nou pa zanmi vre. Mwen te vle di w, mwen te vle sipòte w paske jenn gason sa, m konn kote l sòti. E nan peyi tankou Ayiti, kote ke pa gen anpil modèl pou jenès la, lè yon grenn emèje, jenès la deside swiv li, mwen m te deside sipòte l. M wè w fè 3 zan kote w kenbe tèt ou nan yon nivo nan mache a. Ane dènyè, ou patisipe nan kanaval Gonayiv e Pòtoprens, je dirais, ou chanpyon e pa de manière incontestable. Ou fè tout ane a, w ap jwe, ou fè yon ane remakab. E ane sa a ankò, ou fè yon kanaval ki pami pi bon yo. M te vle sipòte efò sa a. M te vle sipòte kouraj sa a, paske m konn kote w sòti. Paske m konnen gen anpil nèg k ap swiv ou. Si yo ankadre w, yo sipòte w, ou rive gen nèg ki te nan klan w, gen nèg k ap swiv ou k ap di, si Roody ka la a, m pa pral Chili. M p ap kite peyi a. M vle di w se pou sa m t ap sipòte w, men pa paske nou zanmi vre pou tout moun k ap gade yo, men se paske m estime ke ou gon bagay w ap fè ki ka itil jenès ayisyèn. Monchè, m apresye sa anpil. E se youn nan objektif mwen tou. Paske lè ou kòmanse, lè Bondye ba w posibilite pou w popilè, fò w ka itilize popilarite sa a pou w kreye sa yo rele le leadership. Fò w ka kreye followers e followers ou yo, fò w ka mennen yo nan yon direksyon ki kapab itil yo, fò w ka enfliyanse yo plis pozitivman posib. Donk, mwen menm, antanke yon moun ki gen anpil zye sou mwen, e m konnen m gen anpil atant, donk m gen anpil responsablite. Donk, e m gen devwa pou m fè de bagay, pou m enpoze m nan tèt moun yo, pou m ba chak grenn jèn espwa. Bon, ou wè tit yo bay Punch lan, e mwen ki ta dwe espoir de l'année. Paske m panse on moun ou gade m ou ka di gèt, misye, m kwè nan misye pou ale nan direksyon, nan bon direksyon. E m son nèg ki open mind, m open pou biznis, m open pou m pran konsèy nan men tout moun, e m toujou la pou m swiv direksyon. M pa pè echèk, m pa pè e frap. M toujou pran tout bagay mwen, m akimile yo, kèlkeswa sa k rive m nan lavi m de mal, m toujou make sure pou m ranvèse sitiyasyon an, pou m fè l, pou m jwenn kote pozitif la nan malè a ki rive a. Donk, m la menn, m ap travay, m ap fokis, e m gen moun k ap voye zye sou mwen, m gen animatè, m gen moun mwen pa menm rekonèt men ki toujou ap ban m konsèy. Donk mwen la pou m pran, tande konsèy tout moun, menm pran konsèy nan men menm fanatik menm. Sa vle di pou m montre m son nèg ki toujou ap kiltive imilite pou m avanse. Se sa m ap chache menm. Ou di kanaval la fèt, pa paw la se youn nan pami kanaval ki popilè, anpil moun ap revandike patisipasyon Roody nan kanaval la. E gen anpil moun ki panse ke se lefèt ke w di gaspiye lajan nan fè bèl kanaval, pa gen ase ekipman lopital jeneral. Èske w panse fraz sa a nan kanaval la se yon erè de pa ou menm? Li pa yon erè. Li pa yon erè paske m se yon moun ki pran san m. Lè m ap ekri, lè m ap enspire, m pran san m pou m konnen chak fòs sa m ap di, chak feblès sa m ap di, chak enèji, chak enpak sa m pral di a pral pote sou ou. M konn kilè pou m itilize iwoni, m konn kilè pou m trip, m konn kilè pou m di bagay serye, m konn kisa pou m di pou m antre nan sansibilite moun. M konn kilè pou m bay manti, m konn kilè pou m bay verite. Ou wè mizik Blòk pa m nan? M bay anpil manti ladan l. Nou ka rache w ak manchèt, fè w tounen griyo, pete pete bal, m bay anpil manti ladan l. Sa pa Roody Petyèl. M pa gen zam, m pa konn tire, m pa konn fè anyen. M ka leve nan zòn ki gen bagay sa yo, m konn wè yo epi m bagay, men si m ap fè mizik lan m montre w bagay gangster. Ou ka wè, donk, lè pou m bay manti nan yon mizik oubyen lè m pou m. Atis la pa oblije di yon bagay ke l konn fè. Se yon atis k ap. Ou konprann? Donk, men lè pou m bay verite yo tou, lè pou m pale sa pou m pale, m fè l tou e m fè l byen. Donk, li pa yon erè. Poukisa? M s on nèg k ap chache reyalite. M s on nèg ki ap penn reyalite nan kanaval sitou. E mwen, bagay sa kreye anpil pale anpil, men reyalite a kisa l ye? M s on moun ki viktim tou. M pa konn si m di w sa deja nan premye entèvyou m te fè avè w la. M pran yon bal nan pye goch sa a n ap gade a la, Site Militè. M ale OFATMA. E pa OFATMA ki gen jodi a non. Men m ale OFATMA, m pa t ka jwenn premye swen. M ale lopital jeneral, m jwenn yon moun a yon kouto bò vant li, ki pa ka jwenn swen e l la lontan pase m. M gen yon bal nan pye m, m ap pèdi san. M gen yon tonton m ki te kontab yon liy ayeryèn ki te rele ALM. Se misye, gras a li, ki te gen kòb sere kach nan men l, ki fè m te rive jwenn premye swen nan Azil Fransèz. M gen matant mwen Martine ki mouri lopital jeneral paske pa gen oksijèn. Se de bagay mwen viv, mwen konn reyalite sa yo. E istwa sa ki rive m nan la, li gen dè milye Ayisyen ke l ap rive chak jou. Konbyen nan moun sa yo petèt ki ka kritike sa m di an ki janm fon pase nan lopital jeneral? Non men èske w panse ke mo gaspiye lajan an, gaspiye, se pa se pa pwoblèm lopital jeneral la w poze ak pwoblèm nan, men se mo gaspiye a. Non, men sa ki pwoblèm nan. Men sa ki pwoblèm nan Guy Wewe. Fokis ki genyen pou nou fè yon bèl kanaval a tout tan, pou mwen menm, nou ta ta sipoze itilize enèji sa a, volonte sa a pou nou fè fèt la bèl la, nan de se de bagay ki pi ijan. Pou mwen menm lasante avèk plezi se de bagay ki vrèman gen valè. Men, pou mwen, gen youn ki ijan, gen youn ki enpòtan. Sa ki ijan se sante. Lasante vrèman ijan nan yon sosyete tankou sosyete ayisyèn nan. Donk, menm jan Nou ka reyini 7, 12, 30, 40, 50 sponsò pou n fè yon bèl kanaval. Leta ka fè yon chita pale tou avèk plizyè moun nan sektè prive a pou n di ann envesti nan yon bagay ki ka itil sosyete nou an paske nou ka fè sa. Ann bay Ayiti yon lòt imaj. Ann fè yon lopital, ann fè yon lekòl, ann fè yon otèl, ann fè yon bagay ki ka itil peyi a, ki ka rete la kòm yon eritaj. Pou n di oke, nou menm chak grenn Ayisyen nou te envesti nan yon bagay ke kounye an sosyete nou ap benefisye. Se la m ap ankouraje nèg yo fè efò. M s on benefisyè de kanaval. Gen moun ki di m ap krache nan bòl m ap manje. Gon animatè ki di Roody ap krache nan bòl l ap manje. Se vre. M fè yon kanaval, m touche 10,000 dola ane pase, m sòti a 700 dola. Pa t gen twò gran diferans paske m pa jwe yon gig pou 700 dola. Donk lè m sot fè 3 jou kanaval ane pase a, epi m sòti a 700 dola, vrèman bagay m benefisye a se popilarite avèk tit yo m sòti a. Apre sa, kòb mwen an li separe avèk basis, chantè ki te ansanm avè m, tout mizisyen, moun ki te bay limyè, moun ki t ap fè koral, tout bagay. Donk, nan kanaval, an pakèt moun manje, m pa janm kont kanaval. M s on benefisyè menm jan a pakèt lòt gwoup de kanaval. Gen nèg ki pa janm sòti sou yon cha, men kanmenm chak lè kanaval yo jwenn yon de twa sponsò. Donk, m pa ka kont zafè kanaval la. Men, m ap ankouraje nèg yo a menm volonte, menm enèji ki genyen, menm konsantman, menm tèt ansanm ki genyen pou nou fè Channmas la bèl, pou nou antre nan estidyo fè bèl mereng lan, enèji sa nou ka konsantre l ansanm pou nou fè de seri de bagay ki ka itil sosyete a. Paske jan m di w lan, gen bagay ki ijan, gen bagay ki enpòtan. E pou mwen, sante pi enpòtan ke plezi. Èske jodi a si yo rele Roody Roodboy, menm jan lis la yè sòti men yo ajoute lòt gwoup, yo ba w yon cha w ap prale? M se yon nèg ki open mind. E m panse m pare, m gen mizisyen m k ap tann mwen la, m gen yon basis la chak jou l ap priye Bondye. M gen nèg ki t ap fè koral pou mwen ki di ane pase se premye fwa yo manyen pi gwo kòb sa nan vi yo. M gen yon pakèt moun k ap ret tann mwen sòti a. M gen yon pakèt fanatik k ap ret tann m pou Roody vin ba yo plezi sou Channmas la. Donk, si yo rele m, m ap disponib e dispoze pou m ale. Men si yo pa rele m tou, m ap kanpe nan limit F2X mwen, epi m ap kontinye travay, m ap fè yon lòt bèl ane ap jwe, m ap rete ap fè videyo, kontinye fokis, kontinye fè bèl bagay. Lòt ane m ap fè yon lòt pi bèl kanaval ankò, epi m ap chache, m ap ret tann cha toujou. Sa toujou konsa wi menn. Jodi a ou nan pwogram nan Taraz k ap òganize pa Olivier Martelly e lopinyon piblik toujou panse ou avèk Olivier Martelly e pa gen de bon rapò. Èske sa ta yon prèv ke ou menm avèk misye nou nan de bon tèm e ou avèk misye nou alèz? Èske sa ta vle di sa patisipasyon aswè a? E m gon tanperaman granmoun depi kèk tan. Olivier tou m panse se menm ka a pou li. E nou diskite, nou pale, nou se de granmoun, nou chita nou pale. M pa pral di pèsòn ni m pa pral kache pèsòn ke mwen menm avèk Olivier nou pa t gen pwoblèm. Nou pa t gen pwoblèm antre nou. Se pa vre, m pa ka kache sa. M pa ka pa di l. Men sa pa vle di pou otan tou nou te enmi. Èske ou konprann? Nou te gen dwa chwazi pa deal ansanm sou sèten pwen, men sa pa vle di pou otan pou nou te enmi. Men, ou konnen opinyon piblik, yo ka di nenpòt bagay nan lari a e ou pa ka evite sa. Donk, youn nan bagay ki ka montre moun yo ke men menm a misye nou pa gen gran diferans ke sa, se pwogram sa aswè a pa egzanp. Misye te bezwen m pou pwogram sa, li just rele m epi m di l kat yo tab, men kijan n ap jere sa, men kijan n ap jere sa. Epi nou set up, nou siyen kontra nou, tout bagay fèt sou papye. Epi jodi a la m pral jwe, epi m ap pwofite di misye bòn fèt paske se fèt li jodi a, epi lavi kontinye, tout nèg ap fè travay yo. Si misye ta rele w pou kanaval la pou pataje cha l la li avè w, w ap aksepte monte cha misye a pou jwe avè l? Gen yon pakèt pou moun ki fè m menm pwopozisyon sa a. E T-Vice fè m ni, Maestro fè m ni, m gen yon pakèt zanmi. Ou vin jwenn yo? Pou m vin jwenn yo, si toutfwa ba sa pa ta mache, ou ka vin jwenn mwen, nou fè yon pase pandan yon jou oubyen yon 2 jou, whatever kantite tan w vle fè a, n ap enjoy. Anpil moun ofri m sa. Men e pa sa m vle. M pa vle, m pa vle ankenn moun antre pou ban m yon cha fè m sòti sou channmas sa pa pitye. Paske m travay. E m respekte travay mwen, m konn valè travay mwen fè a. M merite yon cha pou m sòti menm jan a tout moun. Mereng mwen pi popilè ke tout kanaval nèt, san distenksyon. M travay pou sa. So si m travay pou li, merite pa mande. M pa gen pou m ap sipliye yon moun pou m vin sou cha l pou m al chante bò kote l pou moun ka wè m. Se pa sa m ap chache. m la pou m pote mesaj, e si m merite yon cha pou m pase sou pakou a, m ap pase sou pakou a. Men si yo pa rele m pou m pase, m ap saj, epi m ap kontinye travay. Daprè ou, èske panse se fraz kote ou pale de gaspiye lajan leta nan fè bèl kanaval la ki fè yo pa pran w, oubyen se paske ou pa gen kolòn nan komite a? Ni youn ni lòt. M pa konn pèsòn nan komite a apa de Fred Lizer, ki pa zanmi m men s on moun m konn non an paske se Kim Passy, m te toujou tande non Fred Lizer l ap site. Se sèl li m vrèman rekonèt nan komite a. M pa konn pèsòn lòt moun. Donk, m pa ka di entèl gen pwoblèm avè m nan komite a paske m pa konn non pèsòn, m pa konn kiyès ki kiyès. M s on jèn ki pa vrèman konn moun nan biznis lan. M pa ka ba w non 7 animatè e pou m montre w. M se m s on nèg ki kwè nan ti rezo sosyo m, ti Instagram mwen, Facebook mwen, Twitter m. M pa gen vrèman koneksyon. M konn kèk atis pa rapò a yon gwoup ki te rele Chachachat. E la m konn, e la m byen a tout mizisyen ki egziste. Si m ka pale a Roberto jodi a, m ka pale ak Shabba, m ka pale ak Oky James, de seri de nèg, se sou gwoup sa m te rankontre yo. Men m pa t janm gen koneksyon avèk pyès atis. Ni nan, ni vrèman, petèt nan rap kreyòl, Fantom yo, Izolan yo, m te toujou fanatik yo, m ka te konn nèg sa yo. Men avrèdi, m pa t vrèman konn pèsòn moun nan biznis lan. Donk m pa ka di ke gon moun nan komite a gon dan kont mwen, ni s on fraz nan kanaval mwen an ki fè komite a pa ban m, pa ban m cha, m pa ka di anyen, m pa ka opine paske m pa konnen. M pa konnen. Ou pale de kanaval ou a ki pami pi popilè yo, donk enplisitman ou ka di si w pa nan cha, nou pa nan pakou a se yon abi yo fè w. Ou ka di sa? E m pa rele l abi non. M pa rele l abi. M di Roody, kontinye travay pou yo ba w sa w merite a. Si yo pa ban mwen l, se yo menm. Men si yo ban mwen l tou l ap byenveni. Dan le ka kontrè yo pako ban mwen l oubyen yo pa ban mwen l, Roody ap rete Roody Petuel Dauphin. N ap kontinye travay epi n ap pral pi lwen.